sèl sa yo pou ka libere bèlmè li, pou ka libere madanm papa li, 600 000 dola US, plis ke on de, on, m ka di demi milyon de dola ameriken. Ou panse sa sifi? Kòb pi rèd pou de lòt moun yo. Lòt fanmi moun yo, biznis yo t ap travay, tout patisipe pou met lajan deyò pou ti vagabon sal sa yo, medam, mesye. Biznis Haiti Metal kraze, yo pran tout kòb biznis la, yo remèt li a Izo. Tout anplwaye pèdi djòb yo, biznis kraze depi lò. Men sa on chèf gang sal rete pou l apovri yon fanmi. Kote Michael Guirand jwenn lajan? E pa ti 6000 dola l, ti 5000 dola l l ap fè nan mache jwe bal? Kote l jwenn lajan 600 000 dola US pou ap remèt yon vwayou, yon vanipye, yon kriminèl bandi sal ke m jwenn nèg ap bay enpòtans nan peyi a? Men sa l fè. E bagay sa yo, Michael Benjamin konnen yo. Lè ke, medam, mesye, pou jèn gason sa a, atis trè, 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 trè aimé par le peuple haïtien, sa a, o nivo de la France, pral jwe kalite konsè sa a. Pou l tande yo pran Frédéric Dupoux, Fredo, ki abite nan menm kote avè l, medam, mesye, menm kote yo abite ansanm sou wout Frères, nan ri Lamòt Terminus, nan menm kote yo abite, se kay familyal, papa, manman, sè abite la, lòt ti frè a, ti Lyonèl, tout abite nan ti apatman pa yo, kay familyal, yo tout ret menm kote, ni Frédéric Dupoux, madanm ni ansent aktyèlman la tou, menm jan avèk Michael Benjamin. Monkonpè l parenn pitit li, parenn maryaj li. Doub monkonpè. Pou tande moun sa nan men kiyès? Nan men menm moun, menm pa 1 an de sla, ki sot pran 600 000 dola nan men yon lòt, nan men manman yon lòt chantè. Epi bagay sa pap gen efè sou ou ditou, ditou, ditou. Epi yon nèg ki gen kè menm jan Michael Benjamin. Chèf gang sal la, medam, mesye, lè ke yo bagay telefòn nan, yo jwenn telefòn nan, se nan Vilaj de Dye lakay li l ye. Nou kouri denonse l pou n wè si l te ka libere Frédéric Dupoux. Nan moman difisil fanmi ap travèse pandan Mika tonbe kriz kadyak sa, paske lè l tande dosye bagay sa, l gen dwa pa janm manje depi vandredi. Li fè vandredi l pa manje, li fè samdi l pa manje, li gen dwa e bwè sèlman l ap bwè. Tout sa gen dwa vin aji sou kè l tou wi. Epi yon vwayou konsa, medam, mesye, moute sou entènèt pou l ap trete John Colem Morvan de fatra, ou pa konn kote l jwenn enfòmasyon. E ti visye a yo pral pran l pi devan. Ti demwazèl, ti kriminèl demwazèl la, yo pral pran l pi devan. Paske l konn teknoloji konn nan jwèt. Èske w konprann? Se lè ke chofè a pot lajan ale. Lapolis al arete chofè a k t ap tann Frédéric Dupoux. Epi chèf gang sal la, y arete chofè a, yo rantre avè l nan komisarya, epi yo rele fanmi, eskize mwa, yo rele fanmi Dupoux, epi yo di wi chofè a se yo k voye l pote kòb la ale. Misye gentan bay Izo lajan. Ti kidnapè sal la l tou mawon, l wont, li konnen l te ka vin fè moun serye lèd. Li konnen m se jounalis ayisyen k ap achte figi l anba. Ti vwayou ap di m, m pa janm di m se jounalis mwen menm. M tande li k ap di m se jounalis. M ta jounalis, ou t ap wè m menm jan a ti vòlè sa yo k anba a menm k ap manje nan men w, k ap bwè nan men w, epi k ap fè elòj pou ou a. Vwayou sal. Hein? E sa w t ap jwenn? Ti vòlè k ap fè biznis avè w anba yo, k ap di w pas kite bis yo pase, kite bis yo pase, epi y ap jere ti mesye yo, e sa w t ap jwenn? Konprann? Ebyen, medam, mesye, m pa gen kantite kòb misye pran nan men fanmi atis la. e nan men fanmi fotograf la, kouzen atis la. Men yo bay misye anpil lajan. Montan, m pa konn konbyen montan ye. E ou konn jan atis sa, ou konn jan chèf gang sal sa frekan? Li pale avèk on nèg. Nèg sa m konn pale avè l. Li di misye konsa, pa gen moun sou entènèt la k janm envite l san ke l pa peye avan. Pa gen moun ki janm pale avè l sou entènèt la san ke l pa met kòb li deyò. Konsa l di nèg la wi. Sa vle di pi fò nèg ou wè k ap lonmen non l yo la se pou kòb wi. Li peye pwomosyon pou sa. Èske w konprann? Li peye pwomosyon pou sa. Si te genyen yon endistri mizikal medam mesye ki te striktire, tout ti vagabon sa yo t ap met tout deyò, vye bagay ki rele Topson k ap ranse avèk Izo depi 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 Doc G oubyen lòt jèn gason ap di yo p ap kolabore avèk yon vagabon sal konsa au péril de leur vie. Yo mèt te touye fanmi yo, yo p ap kolabore avèk yon ti chyen konsa k ap rele tèt li atis. Yon endistri mizikal ki ta striktire, kote yon vwayou konsa t ap ka rele tèt li atis sou moun. Yon kidnapè ki tiye yon ta de polisye enpòtan nan yon peyi. Epi pou l jwenn vwayou tankou Shassy, ti vwayou tankou sa k ap rele tèt li Jimmy Danger a la, vwayou kriminèl tankou Topson ap kolabore avè l epi sa yo gen stati mizisyen sou do yo, yo gen stati chantè sou do yo pou yo fè pati de yon endistri mizikal. Pèsonn moun pa di anyen. Pèsonn moun pa di anyen. Yo kite sa yo, y ap pale avè yo nan telefòn, y ap pale avè yo nan videyo kòl, y ap pale avè yo, y ap envite yo tout kote, sou tout platfòm kòm atis. Hein? On kriminèl notwa konsa k ap kidnape manman manman yon atis trè koni tankou Mayko, ki kidnape kouzen yon atis trè koni kòm sa mèdam mèsye kòm Michael Benjamin, pran pil lajan sa yo, kraze biznis frè atis la. Pran 600 000 dola US epi le pire medam mesye li bay moun yo telman presyon ti chèf gang sal sa nap gade la li di moun yo si se si si nou bay fo kòb map reprann ankò map touyel wi si nou bay fo kòb map reprann ankò map touyel konsa wi bay moun yo presyon fè yo paka viv ou kraze biznis yon fanmi ou fè dè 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 santèn de moun pa jwenn djòb nan ayiti metal li tou kraze. Ou konprann? Epi de twa nèg rete sou yon ligne, w ap vini, ap fè videyo. M ap gade yon demwazèl yo di ki chantè, ki avèk yon vye atis, ki avèk yon vye kidnapè sal, ap fè live avè l. Youn ki New York ou tande chantè l ye, rap. L avèk yon kidnapè ap kolabore avè l pou fè mizik. Youn k ap ranse tout lasent jounen fè pòz animatè li, epi k ap di Izo mèt cho, ouvè kò anba cho, mèt cho. Yon pakèt ti DJ poupe twèl ki pa menm kanpe sou anyen nan yon peyi, yo chita la y ap radote, Si se pou kmnen lòt bagay la m pa konnen, men si se pou sa k ap fè mizik la, mizik la bèl, mizik la bèl, se mwen menm mwen kot lòt bagay m pa konnen. Men atis la, li byen jwe, li byen jwe, bann sousou, bann, m te ka rele nou bann ti grimas. Konprann? Sa vle di n pran yon peyi, nou bay li kòmsi se, oh wi, yo pran yo gon pretèks, oh wi depi yo pa al jwe pou Izo l ap pran fanmi yo. E nou sèl ki gen fanmi nan peyi a? E nou menm sèlman ki gen fanmi nan peyi a? Yo menm ankò, ki swadizan yo di yo atis la, yo menm ankò k pral achte tenis Gucci pou pote bay chèf gang sal la anba a. Yo menm ankò k ap achte bèl chemiz Gucci aletranje pote bay chèf gang sal la anba a pou yo ka fè koutay. Men fyèl nou gen pou pete non on fason nou p ap menm konprann. On chèf gang sal ki ta sipoze imilye pa pèp ayisyen an, maltrete pa pèp ayisyen an, imilye, epi e li n ap vin vann moun sou plas piblik. Nou konprann? Okenn operasyon pa lanse. pou bloke YouTube chèf gang sal sa. Yo prefere pran tan lòt ti jèn k ap chèche ti lajan, yo tout, yo tout, Carel PD jan l rele a, li prefere kanpe pou l ap, pou l, pou se li k ap, pou se li k ap baton koupe chèn YouTube moun, fè repòte. Sa nan paj Facebook mwen sèl sa l fè depi 2020. Report paj Facebook mwen. Report YouTube mwen fè grimas. E kòmsi e li sèlman k genyen sou latè k pou fè. Konprann? An m toujou di nou sa. M pa gen lajan k vin jwenn mwen jan n ap pale de Facebook. M pa gen lajan k vin jwenn mwen sou bagay sa yo mwen menm. M toujou di nou sa mwen menm. M gen bon e gran sipòtè. E sa sèlman. E yo sèlman pou n bloke. Bon e gran sipòtè. Depi n pa ka bloke yo e Facebook n ap tann, fè grimas e grimas n ap tann. M gon seri de ti manman la, m gon seri de ti granmoun la, se yo k bòs BBJ, bòs pa m. On seri de ti granmoun. Depi wè nou pa ka al bloke yo, nou mèt tou chèche kote nou mouri. E pa nou pa bezwen ap tann bagay Facebook. Si yo n ap ripòte Facebook e pou afè pa nou. Li pa banm kòb. Li pa banm lajan. Ok? M regrèt sa pou nou. E pèp la pral siveye nou kounya. Bondye fè son pèp ki bliye fasil. Pèp la pral siveye nou kounya mèdam mèsye. Apre sak sot rive Mika la. Sa chèf gang Izo sot fè manman Michael Guirand la. 600 mil dola US. Plis Frédéric Dupoux, kouzen Mika. Ou pa konn konbyen milye de dola ameriken chèf gang sal la sot pran nan li apovri fanmi an la. Nou pa konn konbyen. Nou konprann? Ane sa, medam, mesye. Poutèt sa m di baz 257, m wè n ap ranse avè l, m wè dcpj ap ranse avè l, yo poko fin kraze l toujou. Sa k rele ti chèf la, a tout kas, Kasoumi, on atis m tande k rele Kasoumi, yo desann nan Vilaj de Dye y al jwe pou Izo wi. Patnè k nan baz 257 la wi. Lè m di nou, moun ap pèdi sou wout frè, moun ap pèdi nan Petyonvil, epi y al bay Izo sere anba a. M di nou mennen gwo ankèt sou baz 257, nou panse e blag m ap fè? Vagabon k rele tèt li atis ki rele ti chèf la avèk Kasoumi an, yo soti nan baz 257, y al jwe pou Izo anndan Vilaj de Dye. Nan ete sa k sot pase la a wi. Pou kòb yo. Swa pou kòb yo oubyen pou dil yo. Anlè nou wè y ap kidnape moun Petyonvil, y ap kidnape moun sou wout frè, y ap kidnape moun anlè, epi y ap fè, y ap aranje yo, oubyen y ap aranje yo, y ap bay sinyal. Se yon vas ankèt wi ki sipoze deklennche pa dcpj pou l jwenn antèn yo. Antèn yo Petyonvil wi, antèn yo tout kote. M di nou sa deja. Tout tan nou pa kraze baz 257, tout tan nou pa kraze baz Galil, ap toujou gen moun kap ki anlè a kap kidnape. Konprann? Yon nèg, gwo chèf nan baz 257, lap kite Petyonvil, a tout lòt atis ki rele Kasoumi an, ya pral jwe pou chèf de gang, sal kriminèl konsa, anndan Vilaj de Dye. Nan ete k sot pase la a, dcpj pa konn bagay sa yo? Degaje nou! E John Colem Morvan sèlman k la, m tande yo wi, se moun m ap pale mal. Izolatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Peyi a di ase, li pa ka prale jan l ye la. Konprann? Peyi a di ase, li pa ka prale jan l ye la. Kidnapè pa ka melanje avèk atis. Tout sa m fè, medam, mesye, pou pwoteje atis ayisyen yo, yo prefere nan kont avè m paske kòb sal yo gou. Yo prefere fache ak mwen kòmsi m rayi yo. E poutan, M renmen tout artiste ayisyen paske se de veritab anbasadè yo ye. Lè w vin Kanada l mèt on sèl grenn kebekwa ki deplase k vin nan on bal avèk on ayisyen, li wè kilti m on lòt jan. Lè w al jwe Lafrans, lè w al jwe nan on lòt peyi, Se peyi a w pran. Atis ayisyen, se lè yo abiye fre, m renmen sa. Paske se nou yo vann. Bagay sa yo fè m byen. Se pou tèt sa mwen menm m kanpe pou m pwoteje yo. Pwoteje yo. Pa melanje avèk chèf gang sal sa yo. Pa tout nèg k ap pale nan mikwo wè k ap joure John Colem Morvan yon kote. Yo gen yon ti lyen avèk gang yon bò wi. Ou pa wè sa k rele bòs ki toujou ap joure m blablabla la. E plezi l ap fè yon seri de chèf gang a vès wi. Aprè sa ou pa wè se fè emisyon lapriyè pou Babekyou epi fè Babekyou envite nan emisyon. Yon chèf gang kriminèl ki bloke gaz yon kote, menm timoun, menm timoun ap mouri lopital yo pa ka jwenn gaz, yon ti twal gaz non. Epi ou tande yo fè emisyon avèk yon chèf gang sal konsa. Lè w wè moun sa yo ap joure w, ou menm, ou pran plezi w, ou kontan. Paske yo sanble. Ou konprann? Men, ou wè tout bagay yo, tem di nou yon bagay. Gon kesyon edikasyon familyal ki poze nan tout bagay sa yo wi. Ou wè jan Ayisyen leve, pi fò bagay, pi, gen seri de nèg ou wè ki atis, gen seri de nèg ou wè ki nan nivo, se lè w al fè istorisite l, kote l soti, jan l leve, ou di se nòmal sa l ap fè a la l fè l. Ok, se nòmal sa l ap fè a la l fè l. Donk mesye nou menm k anba live mwen an la, menm si nou t Ayiti nou pa t ap travay, èske n ap janm antre nan kidnaping? Menm si paran nou pa gen mwayen pou l ba nou manje, èske n ap janm al kenbe fanm nan lari pou nou fè vyòl sou yo? Hein? Gen de bagay ki pa ou pap janm fè paske li pa nan ras ou, li pa nan wout ou. Ou konprann? Gen de bagay w ap rive pou fè la, w ap di a, m pap fè frè m nan wont, m pap fè sè m nan wont ditou. Bagay sa yo pral site non paran m ladan, oubyen yo pral site non manman m ladan. Ou bay vag. Men gon pakèt ti vagabon e pa konsa yo ye, e pa sa, e pa sa yo wè, e tèt yo sèlman yo wè. Sal non fanmi an, yo sa pa entèrese yo. Yon jou lap jou medam mesye, m di nou sa klè nou mèt kwèl. Pandan nèg yo ap gad cho oubyen yap tande konsa epi yap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo paka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo paka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo paka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Cho sa posib medam mesye se gras a Episcay Restaurant ki baze nan 55 rue Jean Talon Est e rele yo dè demen nan 514 322 20 00 pou n jwenn tout sa n ta renmen manje bon pla ayisyen. Aprè pou tout kesyon Obamacare, asirans ti granmoun yo nan lakou Florida, rele François Abel nan 321 240 89 00 E pou tout kesyon si w bezwen achte jile pa bal nivo 1, 2, 3, 4, e kas de sekirite, safety bot, sentiwon de travay, minòt, tou sa rele Olivier Tolls 954 505 01 30. Epi tout kesyon asirans isi e a Montréal se Renald Jean Pierre. Renald Renald Jean Pierre, rele Renald Jean Pierre nan Kanada nan 514 699 06 08. Epi pou tout kesyon transfè vè Ayiti, itilize laplikasyon Sendwave, download Sendwave sou lakou Lèzetazini Damerik. Disi semèn sa a, Sendwave ta sipoze Kanada e moun Kanada yo ap ka voye nan peyi Dayiti. E pou tout kesyon asirans Lèzetazini Damerik pou kamyon, rele Mike Assurance nan 954 317 65 00. E CIC Canada, pi gwo konpayi sekirite ki genyen nan lakou Kanada, CIC, rele CIC nan 514 328 21 1 11 pou sekirize tout gwo evenman w ap fè nan lakou Kanada. CIC Canada, Centre Investigation Sécurité Canada. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre pou reponn a tan dabse sa yo ki pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. Lè m konnen cho Ayiti Kòtoni, ripòte paj ou pa, Ayiti Kòtoni gon jan l fèt. M anvi tande vwa pèp mwen. Mèkredi m ap vin avèk dosye, kesyon de bagay Moïse Jean Charles sa a. Paske Moïse ransa figi moun twòp. E m p ap gen tan aswè a. Kite m pran pèp la pou m pran pèp la pou m fon ti pale a pèp la. Mezanmi, rele nan 954 636 90 46. Epi nan 438 399 9736. Epi tou, si w ap sipòte BBJ Entènasyonal via Zelle, se nan 954.